2022, yon ane ki trajik pou pèp ayisyen. 2023 a dwe diferan. Se avèk mo sa yo, mwen menm Stéphanie Larieux, kowòdonatris pati politik Pitit Desalin nan zòn Ewòp la, ap di nou bon jounen pwoklamasyon lendepandans. Pou pita pa pi tris, ann nou mete men avèk Pitit Desalin pou n rele lane 2023 sa yon ane rad mare kont enjistis sosyal, kont chomaj, kidnapin, koripsyon, vyolans sou jenn fanm ak timoun. Paske pòt lekòl bouke fèmen. Pèp la bouke mare ren l pou l kenbe grangou. Lajan pèp la bouke pran chimen kanè lènmi nan gwo kont aletranje. Fanm ansent. Fanm ansent bouke pèdi lavi yo pou lajan sezaryèn oswa akouchman. Zansèt yo. Zansèt yo bouke.